Men kèk nan prensipal enfòmasyon n a va gen pou nou devlope pou ou maten an nan jounal sa. Tout moun se humm. Detanzantan, pawòl ap tonbe. Detanzantan, lis ap monte. Ebyen, bilan frè n ak sè n ki peri nan pasay Matthew nan peyi Dayiti. Bilan an gèlè sou wout pou l grav, pase aksan grav. RTVC, Radyo Televizyon Karayib, an wout pou Lagrandans. Anpil pakou, yo lwen kote n ap pale la. Men sa yo wè, yo pa gen bouch pou yo pale. 108 moun mouri, 27 lòt blese grav, 3 moun disparèt tankou yon kout zèklè, ak plis pase 20 mil deplase. Enben, se bilan ofisyèl pasyèl gouvènman an ap eseye wè si l a prezante bay nasyon an jounen ayè a. Sepandan, selon enfòmasyon nou jwenn, ta sanble gen plis ka lanmò ki anrejistre nan peyi a, piske yo poko fin konte pou Sid ak Grandans peyi a ki sòti nan gwo lo ki se 2 rejyon, 2 depatman manman penba nan katastwòf Matthew a. Efektivman, yon bilan pwovizwa Biwo Pwoteksyon Sivil depatman Sid pale yo menm de 264 mò ak anpil dega nan nivo depatman sa, swit ak pasaj ouragan Matthew sou Ayiti. Pou koulye la, gen 30 mil moun ki nan abri pwovizwa nan 12 komin depatman Sid, daprè sa korespondan nou Jean Nazaire Jeanty fè n konnen. N ap pral pale maten ak li, Jean Nazaire Jeanty ki li menm pale de 264 mò pou depatman Sid lan sèlman. Minis Enteryè lan konfime gen plis pase 28 mil kay ki depatcha ale nèt epi anonse yon seri dispozisyon ki ap pran. Men prezidan pwovizwa repiblik la Joslèm Privè pa kache enkyetid li sou konsekans siklòn nan sou peyi Dayiti. Gen chita pale ki pral fèt ak otorite nan rejyon ki afekte yo pou prepare entèvansyon leta, selon Joslèm Privè. Alòske anpil direktè lekòl nan vil pwovens di yo tande minis lan anonse lekòl ap louvri lendi, minis lan gèlè pa konn sa k gen sou peyi a, prèske nan tout depatman jewografik peyi a, pa gen lekòl ki ret kanpe. Prezidan Joslèm Privè ak tout manm gouvènman an pa rive vizite Jeremi oubyen Grandans ayè jedi an. Elikoptè ki t ap transpòte yo an te gen yon pàn mekanik nan nivo depatman Nip, sa ki fè yo te oblije retounen nan Pòtoprens, daprè jounal Le Nouvelliste ki site yon sous byen plase nan Palè Nasyonal. Abse sou klou, tèt chaje sou tèt chaje, kòm si w ta di, gon gwo malè pandje sou peyi a. Peyi a gèlè anba kalamite, peyi a gèlè anba madichon, peyi a gèlè anba pichon. Anpil moun ap poze kesyone sa k ap pase konsa nan peyi Dayiti. Pastè yo di w mo, fon lapriyè pou peyi a, peyi a li an salmalaza. Premye minis Enex Jean Charles anonse gen yon komisyon entèministeryèl ki deja mete kanpe sou pye pou al konstate dega yo nan diferant rejyon nan lakou peyi Dayiti. Komisyon sa ap gen pou prezante bilan li anvan lontan, daprè Premye Minis Enex Jean Charles. Administrasyon amerikèn nan depeche 9 elikoptè, yon pòtavyon ak 2 lòt bato nan kad operasyon sekou pou Ayiti aprè pasaj siklòn nan. Misyon yo fè operasyon rekonesans nan zòn ki pi touche yo, achemine èd dijans yo, selon Amiral Kurt Tidd ki te se chèf operasyon pou zòn Sid Amerik la. Genyen anviwon 150 pou rive 200 militè meriken ki mobilize nan kad operasyon sa. Nou aprann gen anviwon 4000 polisye ki mobilize nan tout peyi a, selon pòtpawòl adjwen lapolis la, Garry Desrosiers. Lapolis mobilize pou pote asistans bay moun ki nan sitiyasyon difisil yo, toujou daprè pòtpawòl annaprè lapolis la, Garry Desrosiers, n ap tande nan jounal tout peyi a, senkyèm e dènyè edisyon n pou semèn sa a. Plizyè fa Semana, Sèvis Maritim ak Navigasyon Ayiti, detwi aprè pasaj ouragan. Semana anonse li leve entèdiksyon kabotaj sou plizyè rejyon nan peyi an, tankou Lagonav, menm si toujou gen risk pou bato nan divès zòn tankou depatman Nò. Konsèy Lòd Avoka yo oblije anile twazyèm kòlòk syantifik yo akòz dega siklonik lan ki ranvwaye pou 19 me 2017 k ap vin la. Donk, nan kòlòk sa a, yo te dwe diskite sou fonksyonman bank yo, dwa afè ak lòt pwoblèm sektè finansye a, selon batonye lòd avoka yo, Mèt Stanley Garçon. Kòlèt sa se kòlèt syantifik. Donk, yo t ap gen pou yo kapab brase lide sou yon latriye gwo pwoblèm ki bay enkyetid nan sosyete a jounen jodi a. Epi gen senatè Andris Riché ki di avèk yon elikoptè foud fò de pou, li di prezidan Sena a depeche l kou mèt Jan Jak pou voye chèche l, pase foud fò de pou t ap ba l on woulib, men malerezman pa gen plas. Bòn nouvèl, enben senatè Andris Riché di li la, men sa l ap viv yo, yo rèd seryezman. Donk pa gen mwayen pou yo te vole ak li, men foud fò de pou gaye nouvèl la, prezidan Sena a, Ronald Larèche fon jan wè si n a lwe on elikoptè kouman n ka fè sa pou n al dèyè senatè Andris Riché ki di l bouke l fatige e laj ap antre sa l wè devan je l li pa kwè l ap janm jwenn bouch pou l pale. Nou ta renmen antre an kontak ak senatè a. N ap eseye fè sa toutalè. Genyen desizyon konsèy kominal Kwadèboukè ki anonse enben tout enstitisyon piblik, prive ak non gouvènmantal ki twouve yo sou teritwa komin sila a, Kwadèboukè, y ap chome jodi an, jodi 7 oktòb lan 2017, 2010, 2016, padon, nan okazyon fèt patwonal komin sila a ki rele Nòtredam Rozè. Komisyon pa chay, nou genlè mal bay nouvèl la. Se pa foud fò depo non, se yon elikoptè Fondasyon Sen Lik genlè te lwe pou yo kapab al wè kouman sa ye nan Grandans lan. Yo menm yo te rive ateri, yo wè a senatè Riché, men malerezman pa gen plas. Senatè Riché di yo souple, di Bob C, di Guerrier, di prezidan Sena a, chèche mwayen lwe yon elikoptè voye dèyè l. Laj ap antre, l ap pran vye van, lapli ap bat li, bagay yo pa bon pou li seryezman dèyè. Pa pou li sèlman, pou majorite moun nan depatman an, si wè yo pa bon pou senatè Riché, donk pa gen pou lòt moun y ap bon. Li di li pa ka fè 2 jou ankò nan Grandans lan, kenpòt pri a, lwe yon elikoptè al chèche senatè Riché. Sena a gen mwayen, yo ka lwe yon elikoptè al dèyè li. Wi, yo ka fè sa. Nou wè genyen chanm depite an ki yo menm fè sòti yon nòt pou mande ak gouvènman an pou ke yo kowòdone tout demach ak palman pou kapab antreprann nan tout ijans aksyon ki vize vini an èd ak moun ki loje nan abri pwovizwa yo, retabli kominikasyon atravè peyi an, evalye nivo vilnerabilite peyi an fas ak katastwòf natirèl lan. Se sa prezidan, se Smith Romuald, vis prezidan chanm depite an ki siyen nòt sa a ke yo voye nan laprès. Epi si mesye yo pa t gaspiye twòp anba a, lè yo te ka fè yon jan pou kreye tèt yo elikoptè, wi. Ou konprann? Menm si yo te fè yon lokasyon a lon tèm, ou konprann? Menm ke yo pa ta ka ko achte li, ou konprann? Yo te ka achte yon ti elikoptè. Lè yo gen ti pwoblèm pa yo la, yon lavionde de pip, epi yo vire, ou konprann sa m di w la? Men, twòp gaspiyaj. Mesye yo gaspiye twòp. Leta ayisyen pa gen yon elikoptè. Non, m ap pale de nèg k ap manyen gwo kòb nan men yo. Gwo kòb nan men yo. Ti krik, ti krak, nèg ap gaspiye kòb. Yo ka pran leson. Fon jan. Fon jan la, gade, gade, e pa sèlman senatè Riché, gen lòt ki gen difikilte, gen lòt depite ki bloke, ki kwense. Men imajine w palman an te gen elikoptè pa l, li gen mwayen elikoptè pa l. Menm jan Jovenel Moïse ap vole, menm jan kòman rele vole. Yo t ap vole, yo ap vole, y al dèyè moun nan, y al dèyè moun nan. Kiyès? Moun Jovenel Moïse ou di lòt moun yo. Yo voye, yo met kòb yo dèyè yo vole. Met kòb yo dèyè yo vole. M pa di yo gen elikoptè, m pa konnen tou. M pa m kwè Martelly pa gen elikoptè li. Li pa gen elikoptè, e lwe l lwe. Se lwe, e menm elikoptè sa yo di. E nèg te mache anlè anpil wi. Titit pa gen elikoptè? Non. Oh oh. Toutan m wè y ap vole anlè. E lwe, lwe, lwe. Palman an te kapab tou. Lwe, lwe. Ou ka achte toujou gen lajan. Yo kole pye se lwe. Lwe ou pa janm konnen lè moman difisil sa la. Annik fon lwe. Entèl Latibonit ou rive pran, entèl Senmak ou rive pran. Sa nou ye menm, sa nou ye. Kiyès? Nou menm. Peyi, peyi, peyi k ap fawouche peyi. Nou se yon zòn, nou se yon kote, nou se yon kwen. Yo ta gen yon nèg k ap bay senatè an woulib, men malerezman nèg k ap kondwi elikoptè pou l bay prensip, li t ap mete l sou janm li. Moun Senlik yo, moun yo gen bon kè. T ap mete li pou jan senatè a plenyen. Yo di non, non, li p ap kapab. Paske yo pa prevwa mete yon yota anplis, paske yon ti bagay tou kout yo te pran. Yo vire, ou konn se moun yo k ap bay bourad, donk yo pa ka, yo pa ka vole avè l. Yo pa ka vole avè l. Bon, mesye, kole pyese la, kole pyese pou n al dè senatè oubyen Karayib, si l vle moute machin. Ou pa konn nan ki kwen li ye kounye a? M pa konnen. N a pral kontre, n a pral fè kontak pou n wè si n jwenn. Pwoblèm peyi a grav, mezanmi, nou pa ka ri, men pwoblèm peyi a vrèman grav. Epi, gen zile, gen pawòl k ap pale la, sou kèk grenn zile, yo di moun pa pale de yo menm, menm, menm. Tankou zile Kayimit, yon bann lòt kote. Bon, maten an n ap fè yon gwo pwojektè wi la. N ap fè yon gwo pwojektè pou n konn kouman sa ye. Donk, gen kandida k kòmanse met pye yo nan dlo. Gen kandida k kòmanse met pye yo nan dlo. Jovenel Moïse, nèg bannann nan, misye te lage kò l nan MSC, MSC plis, bon, reyalite a mande pou n di sa, l al gade pri bwa, pri tòl. M kwè anbakasyon gentan fèt. Jude Célestin li menm menm, li met bòt nan pye l. Met bòt, met chanday li sou li, li pran, kouman, volan lodè li, l ap wè si l a bay kout men. Men konsa tou gen k lage sa. Bon kavalye pa desann cheval ou nan mitan vye pas dlo. Gen yon ki lage sa, li di pou pwoblèm li wè, nèg lapli a, nèg lapli a lage sa. Nèg lapli a rete kò l. Enben li k fè dega yo. Nèg lapli a. E lapli a. Nou te bezwen lapli, l ban nou lapli, men l di, pou jan l wè bagay la, si li menm l al vin nan tèt peyi sa, l ap gen pwoblèm pi mal pase Ti Joslin. Li di sa k ka rete, rete. Misye retire kò l. Li retire kò l. Men wi, Vilè, Vilè Cliry Diwozo, m te di l pa kandida laprezidans ankò, li tchwe lakò l. Avèk nou an liy, Madam Chrisnette Saint-Georges, nan non Sant Nasyonal Meteyoloji peyi Dayiti pou senkyèm edisyon l. Bonjou Madam Saint-Georges, bon wikenn. Merci. Gwo bonjou Bob, bonjou Guerrier, bonjou Grégory, bonjou tout fidèl oditwa Radio Caraïbes. Se toujou yon plezi pou nou mete nou bò kot OFNAC, Ministè Agrikilti ak AAN, pou san n pa bliye Sekretarya Pèmanan k ap jere ris avèk dezas pou n prezante n sitiyasyon meteyo a nan Karayib la ak sou Atlantik lan pou vandredi 7 oktòb 2016 lan e menm pou rès wikenn nan. Nou genyen 39èm ond twopikal sezon an ke n lokalize nan pati lwès Ti Zanti yo e l asosye ak yon mas lè ki yon jan imid, ebyen se sitiyasyon sa ki kondisyone meteyolojik lan sou pifò pati basen Karayib lan. N ap leve jodi avèk yon peyi Dayiti ki ap gen nuaj an pati, ap gen solèy tou, ap gen nuaj nan aprèmidi ak aswè. Tanperati an l ap yon jan agreyab e l ap fè yon ti jan fè frèt nan nwit lan. Aktivite lapli nan kèk andwa, se sa ki toujou rete posib pou aswè a ak wikenn nan. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, n ap leve, n ap genyen nuaj an pati, ap gen solèy tou, ap gen nuaj nan aprèmidi ak aswè. Tanperati an l ap rive jiska 32 degre Sèlsiyis pandan jounen an, pou l tonbe nan fen nwit lan a 20 degre Sèlsiyis. Kondisyon yo reyini pou toujou gen aktivite lapli avèk loraj nan kèk kote nan Pòtoprens pou aswè a ak rès wikenn nan. Pou lanmè a, n ap toujou mande vwalye, chaloup, bwa fouye yo, tanpri souple nou pran prekosyon lè n ap avanse nan mitan lanmè zòn kotyè nò, Gòf Lagonav ak sitou zòn kotyè sid. Solèy la jodi an, anpil depatman ap wè li. L ap leve a 5 è 41, l ap kouche a 5 è 32 pou l leve demen maten a 5 è 41, pou l kouche samdi swa a 5 è 32, pou l leve dimanch maten a 5 è 40 e pou l kouche dimanch swa a 5 è 30 minit. Se la bilten an rive nan bout li pou kòmansman wikenn nan. N ap remèsye Bob C. Guerrier Grégory ki pa janm bouke, ki enfatigab, oditwa radyo an ki toujou koute nou. Nou swete yo pase yon bon, trè bèl jounen byen antandi ak yon trè bon wikenn. Retwouve nou lendi si Bondye lavi an ban n otorizasyon pou lòt enfòmasyon k ap gen pou l wè avèk meteyo. Caraïbes Information sur 94.5 FM et sur www.caraibesfm.com. Mèsi bokou madam Chrisnette Saint-Georges. Ale anba pouvwa Bondye lavi a, prekosyon est de mise. N ap rankontre lendi maten a parèy è nan yon lòt semèn, yon lòt edisyon kote w ap gen pou w prezante n premyè edisyon w pou semèn k ap vin la. Bon wikend madam Chrisnette Saint-Georges e kouraj, felisitasyon devan devouman w avèk foug ou deplwaye kòm dabitid pandan tout moman kalamite popilasyon ayisyèn nan ou pa janm enben a yon moman neglije enfòme popilasyon an sou pasaj Matthew nan peyi Dayiti avèk prekosyon ke yo dwe pran. Yon bon ti repo pou nou kapab rankontre lendi maten nan menm lè sa. Men m konn konnen repo pou ou se pa choz fasil paske nou nan yon misyon sasèdotal. Nou se de matlo menm navir, n ap kontinye travay lan, travay pou vole o sekou popilasyon ayisyèn nan malgre van e mare. Mesye dam, jodi a se vandredi. Yon lòt vandredi sou Ayiti, yon vandredi ki pa menm jan avèk tout vandredi yo. Yon vandredi kote anpil nan nou ki an tè etranjè, nou konnen se avèk men nan machwè. Men nan machwè, n ap, youn ap rele lòt, E sa ka jwenn lòt, evidamman, byen ke n konnen gen anpil lòt ke nou pa ka jwenn. Nou pa gen nouvèl yo. Nou pa konn kouman yo dòmi, nou pa konn kouman yo loje, kouman yo viv. M ka konprann sa. M konn dout k ap travèse nou. Peyi nou nan sitiyasyon difisil. E m konnen anpil nan nou tou, nou gentan ap pran sekous pa nou, piske imaj yo gentan ap vin jwenn nou sou Florid la. Donk, atansyon, pa kapon, se mèt kò, siveye kò, kontinye mete tèt nou an sekirite. E m espere ke nan mitan semèn nan, n a va gen nouvèl fanmi nou, swat nan Grandans oubyen nan depatman Sid peyi Dayiti. Tèlman Matthew kenbe aktyalite a, Matthew tèlman pran aktyalite a pou li, gen de bagay enpòtan k fèt nan peyi a, men donk ki pase kòmsa. Guerrier Matthew, li menm ou konnen l pran vedèt tout moman yo, fè yo pase inapèsi. Pa egzanp, nou pa kapab pa onore polisye sa a, kouraj li, imanism ki devlope lakay polisye sa a. Piske n konnen zago loray yo, move zafè yo, kriminèl yo, malveyan, zenglendo, kidnapè, yo menm yo pa nan trèv, yo menm. Y ap frape san rete nan dezyèm vil peyi a, Okap Ayisyen. Yo te kidnape yon ti elèv, yon timoun, donk, ki gen 3 zan, nan anndan lekòl li. Se Kap Ayisyen? Wi, wi, anndan lekòl li. Epi lè yo anbarase avèk ti pitit lan, y al mete l nan yon latrin. Yo mete l nan yon latrin. Donk, e vijilans, detèminasyon avèk moun ki te sispèk ozalantou te alète, te gen yon jounalis, yon konfrè ki te bay nouvèl lan nan depatman Nò a. Epi polisye sa a, otomatikman, li konnen ke se nan latrin nan yo mete ti pitit lan, li te fè kòmsi se te pitit pa l, avèk tout inifòm nan, nou konnen anba tout kalamite yon moun ka pase pou desann nan latrin. E dayè, menm kanpe bò yon latrin, li pa choz fasil. Men li menm li pa t rann li kont de matyè fekal. Li pa t teni kont de odè nozeabond k ap degaje anndan latrin sa a. E l te desann, l al pran ti pitit la kouwè se te pitit pa l. Avèk tout matyè yo sou inifòm, sa pa t ba l pwoblèm. Kenbe l tankou pitit li pou te kapab fè ti pitit sa a rejwenn paran l, rejwenn fanmi l. E nou felisite yon lòt fwa ankò Michel-Ange Gédéon, direktè jeneral lapolis nasyonal, e ki se yon polisye egalman, ki brile tout etap yo, ki jodi, jounen jodi a, premye polisye ki rive direktè jeneral lapolis nasyonal e ki konprann jès sa a e ki pa gen pri e ke polisye sa a fè. Donk te rantre misye nan Pòtoprens, e yo dekore misye, m kwè misye pase de ajan 3 a ajan 4. Anpil moun ka di sa pa sifizan, men souvan se pa kantite an, se pa sa yo ba ou a, se fason yo ba ou l lan e nan kondisyon ke yo ba ou l lan. Ou konprann Guerrier? Donk, bravo avèk polisye Okap Ayisyen sa a ki bay bèl egzanp sa a, tou kòm anpil lòt ki ap riske vi yo, ap bay de bon egzanp k ap fè de BA anndan lapolis nasyonal lan. Felisitasyon, Michel-Ange Gédéon, direktè jeneral lapolis nasyonal, lè w pran yon inisyativ konsa, ou ogmante s on sewòm ou bay lòt yo pou yo kontinye fè de bòn aksyon. E donk, nou menm, maten an, n ap di ke de ajan 3 a ajan 4, nou te kapab di l pa sifizan tou, Guerrier. On polisye konsa k fè on aksyon konsa, e m panse ke li merite dot ankadreman. Merite dot ankadreman, e menm pitit li merite dè ankadreman. E donk, nou pa konn kòman y ap pral trete sa, petèt nou pa gen tout enfòmasyon yo. E nou mande akonpaye polisye sa a, e nou swiv entèvansyon misye, se byen, donk, ki di l ap kontinye angaje l, angaje l pou sosyete a, se misyon yo, se pwoteje ak sèvi. Bravo, bravo avèk polisye sa a. N ap chache non polisye a toutalè, n ap ba ou tout detay. Men pandan n ap pale de polisye, donk, malerezman, e sa fè nou di ke bandi yo menm yo pa nan trèv. Sa yo menm gen lè a fè san an, Yo pa genyen ni fanmi pitye, yo pa genyen nan sa peyi a ye la. Nou aprann bakòp DCPR lan pèdi youn nan polisye l yo yè swa nan Petyonvil. Bandi atake l, donk yo pa t gentan gen gwo defans ki fèt, kouri avè li rapid nan Bernard Meuze. Malerezman, nou aprann misye pèdi lavi l. Se Soufran Fenel. Li te fè pati disetyèm pwomosyon Lapolis Nasyonal. Misye konn nan patwòl lan, se bakòp 4 yo ye. Epi gen Zo Reken an, li menm ki se bakòp 3. Epi se yon polisye trè jovyal ke m toujou rankontre sou wout Kafou a, ki ap ban mwen bon akolad. Donk, malerezman, nou aprann li pèdi lavi l yè swa. Donk, sitiyasyon tèt chaje. Yon lòt fwa ankò, n ap lanse apèl bay zago loray yo. Peyi a nan yon kafou difisil, yon kafou tèt chaje. E m ap mande ke èske se pa krim mechanste anpil nan nou fè, komèt tou, ki kontribye avèk kout fwèt sa a n ap pran sou sosyete a, alòske nou kontinye ap fè vye lajan, nou kontinye ap met dlo nan je nan yon moman kote tout moun nan kalamite, tout moun bay yon trèv. Moun ki te nan kont ak moun, ki gen pwoblèm ak moun, moun ki te nan pwoblèm politik ak moun, yo bliye sa. Yo fè yon trèv pou nou kapab met tèt ansanm, alòske nou menm, nou menm, men franchman m ap mande si se zèklè ak loray ki kale nou, èske se manman, èske se papa, èske nou sot nan vant, èske nou gen fanmi, èske nou gen frè, èske nou gen sè, franchman, m resi wè nou rive nan yon kafou, franchman, nou aji pi mal pase bèt sovaj. Donk, se tèrib, Guerrier, lè w tande sa. Yo di polisye a rele, se sa, 2020, Dieu-Fait. Wi, wi. E, m sonje mon non konsa. Bon, sa se yon imaj ke yo voye pou nou la, nan lokalite Denigon, yo leve jwenn yon jenn ti gason 15 zan, ponyèt li koupe, selon sa abitan yo, se nan dlo paran l voye l, epi yo jwenn li bò wout lan yè, dèyè kwa, wi, lokalite sa nan vil Mirbalè. Donk se nan vil Mirbalè, nou wè, yo jwenn ponyèt li koupe? Wi, yon ponyèt li koupe. Yon ponyèt li ki koupe. Bon. Ok. Pa konnen nan ki sikonstans sa rive. N ap tou pwofite di moun k ap fè malveyan nan sosyete a. Nou pou bokou anpil nan malè sosyete a, men Granmèt la tou dèfwa lè l bay yon kout frèt a yon malveyan, yon moun ki bò malveyan an tou, van frèt la konn pran w. Zafè li menm nan pawòl li, li toujou di w pa rete prè malveyan, pa rete prè moun k ap fè vye bagay. Le livre des livres, le grand livre, m kwè se Sòm premye ki di sa, li di kote malveyan chita, ou menm evite chita, konn pou sa, se pou lè Granmèt la bay yon kout frèt al malveyan, epi ou menm pou w pa pran ladan l. Donk, se yon sosyete gèrye. E fòk nou di l, fòk nou pa kache pou n di sa. Nan foli pou rive vit, nan foli, nan arivis pou vin genyen, pou posede, nan moun ki bezwen viv byen, malgre l pa t fè okenn efò pou sa. Li pa fè ankenn pakou, li pa fè yon, li pa, li afè lekòl, li pa t konn sa, li pa pèdi tan swa nan yon lekòl pwofesyonèl, li pa aprann anyen, se rete la epi voup, epi tout foli moute tèt li. Gen anpil sakrifis ki fèt nan sosyete a. Gen anpil mechanste, hein. Gen anpil krim ki fèt nan sosyete sa a. E sa fè dèfwa lè Granmèt la ap bay kèk kout frèt donk nan sosyete a. M sonje, pa gen lontan de sa, lè sa Ipolit te responsab polis komisarya Leyogàn, yon nèg a yon djip, epi djip la gen plen plen ti bebe. Pil ti bebe dèyè machin nan. Ti bebe, timoun moun. Moun moun pa wè, timoun yo voye yo pa wè. Epi pou sakrifis. Pou sakrifis. Lè yon sosyete ap plonje konsa, se nan sakrifis. An pale avèk malveyan. E gen bon gangan, wi, men gen de gangan menm. Se malveyan kriminèl. Pa egzanp, lè yon gangan mande yon nèg e pou l ba l yon pwen pou l pa pran bal, pou l ba l 7 tèt mò. E konn sa m di w lan? Moun nan deja sòt moun nan li menm. Ebyen se foli lajan li bezwen genyen. Se anpil kòb li bezwen genyen. Ou mande l 7 tèt mò mèt la. Epi ou di l, depi l ba w 7 tèt mò sa, chak fwa ou tire l, e mò sa yo k ap fè. Men lè w pran yon enbesil, yon inyoran, ou menm ou di l sa. Kòman, nèg la kanpe kamyonèt, ou sonje sa k te pase sou ti, yon pil moun nan machin, epi nèg la kanpe. E se mwen nèg k ap chèche 7 tèt mò yo. Paske sosyete a fòk nou jete yon lòt rega sou li. Se pa kriye sèlman non. Paske si nou kriye jodi a pou Matyo, nou kriye, aprè n ap kriye, n ap di wi, se bagay, se lanati, etsetera. Men n ap kondane a kriye. Se kòmsi ou wè gon malè pandye sou tèt sosyete a. Men moun k ap aplodi nan krim yo, moun k ap aplodi nan aksyon sòselri sa yo, moun k ap aplodi nan mechanste sa yo, moun k ap aplodi nan inyomini sa yo, Donk, otomatikman, ou konsève l, ou aplodi l, ou tolere moun k ap fè l la, men yon jou tou, atann ou, lè gen rèl la, dlo ap tonbe sou ou. Donk, fò nou reflechi yon lòt jan sou sosyete a. Genyen, Guerrier, anpil kout tèt ap fèt la, e gen òganis tou, yo menm k ap bay kout bourad la pou wè, paske se yon moman, youn ap bay lòt kout men. Yon enspektè polis ki rele Gervais pran yon bal avan yè swa tou nan Dèlma 5, li blese grav. Yon bal touche l nan kè, l ap pran swen nan youn nan lopital nan kapital la. Enspektè a te gentan touye youn nan vòlè yo. Donk li menm li fon, pandan soulye a l fon beya, gwo koze. Donk, enfòmasyon ki rive jwenn nou, sa vle di ke nan moman difisil sa yo, gen enstitisyon yo ki yo menm tou leve pye yo. Yo leve pye yo nan ki sans? Pou wè kòman yo kapab bay kèk bourad avèk kèk moun ki nan, e pa kèk moun, donk avèk otorite yo menm ki nan sitiyasyon difisil pou wè kòman yo kapab sòti nan sa yo ye a. Pandan ke n ap ba w gwo bilan ki bay nan kout men ki bay, e donk kote gen gwo mobilizasyon ki ap fèt pou wè kòman yo kapab vole o sekou frè n ak sè n yo, men n ap di Guerrier, gen yon seri de kote nan peyi a, moun ap kestyone tèt yo, kote moun sa yo? Paske moun sa yo te nan yon seri de zòn, e zòn sa yo, se kòmsi moun pa tande pale de zòn sa yo. Ki kote zòn sa yo ye? E donk, enfòmasyon vin jwenn nou, gen des hélicoptères de l'armée américaine ki ateri nan blòk 3 zè 30 nan lapremidi nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, gen de detay sa yo. Donk, sa yo vin fè? E donk, pou vin bay kout men, Digicel pwomèt l ap reyaktive rezo telefonik li nan Grandans disi samdi, aparamman. Donk, gen anpil antèn, e donk yo te gen pran gwo nofraj, yo te pran gwo domaj, padon, nan moman tèt chaje sa yo. Epi, nou genyen Food for the Poor, Food for the Poor li menm ki fè divès livrezon de nouriti, se yè, m kwè pou Lagonav la gen 7 tòn k ap rive, Okap Ayisyen 30 tòn si yo pa gentan ale, Ansavo 30 tòn, demen gen livrezon ki ap fèt, gen 100 tòn y ap voye nan Grandans, 25 nan Pestel, 50 nan Jeremi, 25 nan Dam Mari, gen 7 tòn ki prale nan Peti Gwav, gen 7 tòn pou 104 fanmi nan vilaj Betèl nan lak Azeyi, kote anpil moun ap poze tèt yo kesyon pou lak sa a, ou tout afè tèt kay ale nèt, pa gen anyen, moun yo lage san watè miyò. Samdi gen livrezon ki ap fèt nan Okay, gen 100 tòn diri avèk pwa k prale, gen 700 kès boutèy dlo, avèk rad pou moun yo mete, medikaman etsetera prale. Donk, jodi an gon elikoptè Food for the Poor li menm li ap lwe, k ap fè yon survol de rekonesans nan tèt Grandans lan. Yo menm y ap ateri. Y ap ateri, y ap ateri nan Dam Mari, y ap vire Jeremi, Pestel, kote reprezantan Food for the Poor yo ap gen pou rankontre avèk manm 12 komin nan depatman an pou kapab konprann bezwen imedya moun yo. Bezwen imedya moun yo. Paske anpil moun panse bezwen an se lamanjay, men bò lamanjay la, kote w pral fè l? Kote w pral fè l? Kote w pral kwit li? Anba kisa w pral rete? Donk, gen de moman, manje pa twò enteresan. Se jwenn yon kote pou moun nan kabicha, pou l kapab manyè reflechi. Li pa ka reflechi anba pyebwa nan tou wòch. Nou aprann jodi a menm gen 5 inite tretman dlo, sa se trè enpòtan. E tretman dlo sa yo ap fonksyone avèk enèji solè e yo kapab trete chak jou 10,000 galon. Yo pral livre yo la nan kèk depatman. Sa se byen, Guerrier. Paske si pou n ta pote dlo nan Grandans, konbyen dlo n ta gen pou n pote? Men n pa ka pase pa lanmè. Si n ap pote dlo Okay. Donk kounye a se aparèy yo menm ki pou ale. Gen 3, gen 3, youn pral Okay, youn pral Chantal, youn pral Tòbèk, e lòt lan, l ap fonksyonèl pandan wikenn nan. Nan lokalite yo rele Okadè, yon komin riral ki a 25 kilomèt nan Petyonvil, gen 11,000 afè pyebwa. Bon, sa se yon veritab tèt chaje, pye zaboka, etsetera. Tout ale, bannann, pa gen bagay konsa. Moun yo mèt atann yo, nan jou k ap pral vini a, sitiyasyon an pral grav. Nan sid peyi a, gen espè an agrikilti ki esplike ke rekòlt ete, tankou pwa kongo, mayi, pitimi, donk, ki te deja stoke, donk, tout bagay sa yo detwi nèt al kole. Donk, pou kesyon afè lamanjay lan, afè pwodiksyon peyi an, sa nou pwodui nan peyi Dayiti, yo disparèt a 80 pousan, selon analiz ki gentan fèt. Donk, se sitiyasyon tèt chaje. Gen 3 vilaj, 3 vilaj, moun yo pa janm sispann rele n nan peyi etranje pou di, Bob Guerrier, m pa tande n di anyen pou yo. 3 vilaj sa yo, se vilaj dè Kayimit, nan zòn Ans a Mason, gen Pwent Sab e Ans di Nò. Donk, yo di vilaj sa yo, se rèl ka makorèl. Abitan Ba Lavil Ansavo, yo menm, yo gen pye yo toujou nan dlo. Legliz Sen Jan Batis, presbitè, vilaj Foud Fòdepou, lekòl pwofesyonèl, sant kominotè Foud Fòdepou, tout bagay sa yo, yo depatya nèt, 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 men kanmenm, men yo di ke gen reparasyon ki kapab fèt ladan yo. Plantasyon bannann, ou sot pale de Mòl Sen Nikola, se yon bilan gwo nou fè, paske si n ap bay chak zòn, lè ap vale teren nan men nou. Donk, kominote Nouvèl Tourèn, katriyèm seksyon, Bèl Fontèn, yo andomaje seryezman. Donk, touprè Kenskòf isi, sitiyasyon tèt chaje. Donk, moun sa yo ki te deja nan yon sitiyasyon de povrete, yo vin tonbe nan yon povrete ekstrèm, paske bagay la pa bon pou yo. Responsab konpayi ayeryèn yo kòmanse ap montre solidarite yo avèk moun ki pi vilnerab yo, tankou Image du Christ en Haïti. Sogebank, Sogebank leve pye l, Sogebank fè yon pwomès de don 150 000 dola, m pa konn ki si e dola, si e dola ble a, oubyen si e pa nou an, si e ta ble a se t ap pi bon, men pa nou an, 150 000 dola, li ka fè kichòy, men. Li bay li avèk Food for the Poor. Fon sa yo pral sèvi pou rekonstwi tèt lekòl nan Jeremi avèk yon lekòl nan Okay pou lendi timoun yo te kapab chita. Gen Kòmilfo. Kòmilfo menm fè yon don de 20 000 dola US avèk Food for the Poor. Donk sa yo pral sèvi pou achte, selon tout dènyè enfòmasyon ki rive jwenn nou, sa yo pral sèvi la pou kapab achte 1300 kès ki gen chak 24 boutèy, 20 ons dlo trete, pwovizyon alimantè k ap pèmèt avèk 150 fanmi pou yo kapab kòmanse pran fòm kò yo pandan 15 jou, tankou gen diri, gen sik, gen pwa, gen lèt, gen spageti. Donk, se daprè sa nou aprann, donk gen lòt enstitisyon nan peyi a ki yo menm ap bay bourad. N a gen pou n pale avèk majistra Jude Edouard, sanble bòlèt la ba l on bourad, gen yon nèg bòlèt ki lage yon bon kichòy nan men Jude Edouard pou l vole osekou moun ki anviwonnen l yo. Jude, ban nou plis detay, voye yon teksto pou nou, pou n bay detay, paske lè n nan sitiyasyon difisil konsa, gen frè ak sè ki konprann nesesite k ap bay bourad, donk fòk nasyon an konnen sa, paske se de bòn aksyon, Guerrier. N ap vanse. Tande nan jounal tout peyi a, senkyèm e dènyè edisyon n pou semèn sa a. Plizyè fwa Semana, Sèvis Maritim ak Navigasyon Ayiti detwi aprè pasaj ouragan. Semana anonse li leve entèdiksyon kabotaj sou plizyè rejyon nan peyi an, tankou Lagonav, menm si toujou gen risk pou bato nan divès zòn tankou depatman Nò. Konsèy Lòd Avoka yo oblije anile twazyèm kòlòk syantifik yo akòz dega siklonik lan ki ranvwaye pou 19 me 2017 k ap vin la. Donk, nan kòlòk sa a, yo te dwe diskite sou fonksyonman bank yo, dwa afè ak lòt pwoblèm sektè finansye a, selon batonye lòd avoka yo, Mèt Stanley Garçon. Kòlèt sa se kòlèt syantifik. Donk, yo t ap gen pou yo kapab brase lide sou yon latriye gwo pwoblèm ki bay enkyetid nan sosyete a jounen jodi a. Epi gen senatè Andris Riché ki di avèk yon elikoptè foud fòdepou, li di prezidan sena a depeche l kou mèt Jan Jak pou voye chèche l, pase foud fòdepou t ap ba l on woulib, men malerezman pa gen plas. Bòn nouvèl, enben senatè Andris Riché di li la, men sa l ap viv yo, yo rèd seryezman, donk pa gen mwayen pou yo te vole ak li, men foud fòdepou gaye nouvèl la, prezidan sena a, Ronald Larèche fon jan, wè si n a lwe on elikoptè kouman n ka fè sa pou n al dèyè senatè Andris Riché ki di l bouke l fatige e laj ap antre sa l wè devan je l li pa kwè l ap janm jwenn bouch pou l pale. Nou ta renmen rantre an kontak ak senatè a. N ap eseye fè sa toutalè. Genyen desizyon konsèy kominal Kwadèboukè ki anonse ben tout enstitisyon piblik, prive ak non gouvènmantal ki twouve yo sou teritwa komin sila a, Kwadèboukè, y ap chome jodi an, jodi 7 oktòb lan 2017, 2010, 2016, padon, nan okazyon fèt patwonal komin sila a ki rele Nòtredam Rozè. Komisyon pa chay, nou genlè mal bay nouvèl la. Se pa Food for Depo non, se yon elikoptè Fondasyon Sen Lik genlè te lwe pou yo kapab al wè kouman sa ye nan Grandans lan. Yo menm yo te rive ateri, yo wè a senatè Riché, men malerezman pa gen plas. Senatè Riché di yo souple, di Bob C, di Guerrier, di prezidan Sena a, chèche mwayen lwe yon elikoptè voye dèyè l laj ap antre, l ap pran vye van, lapli ap bat li, bagay yo pa bon pou li seryezman dèyè. Pa pou li sèlman, pou majorite moun nan depatman an, si wè yo pa bon pou senatè Riché, donk pa gen pou lòt moun y ap bon, li di li pa ka fè 2 jou ankò nan Grandans lan, kenpòt pri a, lwe yon elikoptè al chèche senatè Riché. Sena a gen mwayen, yo ka lwe yon elikoptè al dèyè li. Wi, yo ka fè sa. Nou wè genyen chanm depite an ki yo menm fè sòti yon nòt, en, pou mande ak gouvènman an pou ke yo kowòdone tout demach ak palman pou kapab antreprann nan tout ijans aksyon ki vize vini an èd ak moun ki loje nan abri pwovizwa yo, retabli kominikasyon atravè peyi an, evalye nivo vilnerabilite peyi an fas ak katastwòf natirèl lan. Se sa prezidan, se Smith Romuald, vis prezidan chanm depite an, ki siyen nòt sa a ke yo voye nan laprès. Epi si mesye yo pa t gaspiye twòp anba a, yo te ka fè yon jan pou kreye tèt yo elikoptè, wi. Ou konprann? Menm si yo te fè yon lokasyon a lon tèm, ou konprann? Menm ke yo pa ta ka ko achte li, ou konprann? Yo te ka achte yon ti elikoptè. La gen ti pwoblèm pa yo la, yon laviwonn de pip, epi yo vire, ou konprann sa m di w la? Men, twòp gaspiyaj. Mesye yo gaspiye twòp. Leta ayisyen pa gen yon elikoptè. Non, m ap pale de nèg k ap manyen gwo kòb nan men yo. Gwo kòb nan men yo, ti krik ti krak, nèg ap gaspiye kòb. Yo ka pran leson. Nan nwit lan, aktivite lapli nan kèk andwa, se sa ki toujou rete posib pou aswè a ak wikenn nan. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, n ap leve, n ap genyen nyaj an pati, ap gen solèy tou, ap gen nyaj nan aprèmidi ak aswè, tanperati an l ap rive jiska 32 degre Sèlsiyis pandan jounen an, pou l tonbe nan fen nwit lan a 20 degre Sèlsiyis. Kondisyon yo reyini pou toujou gen aktivite lapli avèk loraj nan kèk kote nan Pòtoprens pou aswè a ak rès wikenn nan. Pou lanmè a, n ap toujou mande vwalye, chaloup, bwa fouye yo, tanpri souple nou pran prekosyon lè n ap avanse nan mitan lanmè zòn kotyè nò, Gòf Lagonav ak sitou zòn kotyè sid. Solèy lan jodi an, anpil depatman ap wè li. L ap leve a 5 è 41, l ap kouche a 5 è 32 pou l leve demen maten a 5 è 41, pou l kouche samdi swa a 5 è 32, pou l leve dimanch maten a 5 è 40 e pou l kouche dimanch swa a 5 è 30 minit. Se la bilten an rive nan bout li pou kòmansman wikenn nan. N ap remèsye Bob C. Guerrier Gregory ki pa janm bouke, ki enfatigab, oditwa radyo an ki toujou koute nou. Nou swete yo pase yon bon, trè bèl jounen byen antandi ak yon trè bon wikenn. Retwouve nou lendi si Bondye lavi an ban n otorizasyon pou lòt enfòmasyon k ap gen pou l wè avèk meteyo. Caraïbes Information sur 94.5 FM et sur www.caraibesfm.com. Mèsi bokou madam Chrisnette Saint Georges ale anba pouvwa Bondye lavi a prekosyon è de miz nap rankontre lundi maten a parèy è nan yon lòt semèn yon lòt edisyon kote wap gen pou prezante n premyè edisyon pou semèn kap vin la bon week-end madam Chrisnette Saint Georges e kouraj felisitasyon devan devouman w avèk foug ou deplwaye kòm dabitid pandan tout moman kalamite popilasyon ayisyèn nan ou pa janm enben a yon moman neglije enfòme popilasyon an sou pasaj Matthew nan peyi Dayiti avèk prekosyon ke yo dwe pran. Yon bon ti repo pou nou kapab rankontre lendi maten nan menm lè sa menm konnen repo pou ou se pa choz fasil paske nou nan yon misyon sasèdotal nou se 2 matlo menm navir nap kontinye travay lan travay pou vole o sekou popilasyon ayisyèn nan malgre van e mare. Mesye dam jodi a se vandredi. Yon lòt vandredi sou Ayiti, yon vandredi ki pa menm jan avèk tout vandredi yo. Yon vandredi kote anpil nan nou ki an tè etranjè, nou konnen se avèk men nan machwè. Men nan machwè, n ap, youn ap rele lòt, e sa ka jwenn lòt evidamman, byen ke n konnen gen anpil lòt ke nou pa ka jwenn. Nou pa gen nouvèl yo. Nou pa konn kouman yo dòmi, nou pa konn kouman yo loje, kouman yo viv. Nou ka konprann sa. M konn dout k ap travèse nou. Peyi nou nan sitiyasyon difisil. E m konnen anpil nan nou tou, nou gentan ap pran sekous pa nou, piske imaj yo gentan ap vin jwenn nou sou Florid la. Donk, atansyon, pa kapon, se mèt kò, siveye kò, kontinye mete tèt nou nan sekirite. E m espere ke nan mitan semèn nan, na va gen nouvèl fanmi nou, swat nan Grandans oubyen nan depatman Sid peyi Dayiti. Tèlman Matthew kenbe aktyalite a, Matthew tèlman pran aktyalite a pou li, gen de bagay enpòtan k fèt nan peyi a, men donk ki pase kòmsa. Guerrier Matthew, li menm ou konnen l pran vedèt tout moman yo, fè yo pase inapèsi. Pa egzanp, nou pa kapab pa onore polisye sa a, kouraj li, imanis. Fon jan, fon jan la, gade, gade, e pa sèlman senatè Richard, gen lòt ki gen difikilte, gen lòt depite ki bloke, ki kwense. Men imajine w palman an te gen elikoptè pa l, li gen mwayen elikoptè pa l. Menm jan Jovenel Moïse ap vole, menm jan kòman rele vole. Yo t ap vole, yo ap vole, ale al dèyè moun nan, al dèyè moun nan. Kiyès? Moun Jovenel Moïse ou di lòt moun yo. Wi, yo voye, yo met kòb yo dèyè yo vole. Met kòb yo dèyè yo vole. M pa di yo gen elikoptè, m pa konnen tou. M pa m kwè Martelly pa gen elikoptè li. Li pa gen elikoptè l, e lwe l lwe. Se lwe, e menm elikoptè sa yo di. Se nèg te mache anlè anpil wi. Titit pa gen elikoptè? Non. Oh oh. Toutan m wè y ap vole anlè. E lwe, lwe, lwe. Palman an te kapab tou. Lwe, lwe. Konprann? Yo tire. Toujou gen lajan. Yo kole pye se lwe. Lwe ou pa janm konnen lè moman difisil sa la. Annik fon lwe. Konprann? Entèl Latibonit ou rive pran, entèl Senmak ou rive pran. Sa nou ye menm? Sa nou ye? Kiyès? Nou menm. Peyi, peyi, peyi k ap fawouche peyi. Nou se yon zòn, nou se yon kote, nou se yon kwen. Konprann? Yo ta gen yon nèg k ap bay senatè yon woulib, men malerezman, nèg k ap kondwi elikoptè pou l bay prensip, li t ap mete l sou janm li. Moun Senlik yo, moun yo gen bon kè. T ap mete li pou jan senatè a plenyen. Yo di non, non, yo p ap kapab. Paske yo pa prevwa mete yon yota anplis, paske yon ti bagay tou kout, yo te pran, yo vire, ou konn se moun yo k ap bay bourad, donk yo pa ka, yo pa ka vole avè l. Yo pa ka vole avè l. Bon, mesye, kole pye se la, kole pye se pou n al dè senatè oubyen Karayib, si l vle moute machin. Ou pa konn nan ki kwen li ye kounye a? M pa konnen. N a pral kontre, n a pral fè kontak pou nou wè si. Pwoblèm peyi a grav, mezanmi, nou pa ka ri, men pwoblèm peyi a vrèman grav. Epi, gen zile, gen pawòl k ap pale la, sou kèk grenn zile, yo di moun pa pale de yo menm, menm, menm. Tankou zile Kayimit, yon bann lòt kote. Bon, maten an n ap fè yon gwo pwojektè, wi la. N ap fè yon gwo pwojektè pou n konn kouman sa ye. Donk, gen kandida k kòmanse met pye yo nan dlo. Gen kandida k kòmanse met pye yo nan dlo. Jovenel Moïse, nèg bannann nan, misye te lage kò l nan MSC. MSC plis, bon, reyalite a mande pou n di sa, l al gade pri bwa, pri tòl. M kwè anbakasyon gentan fèt. Jude Celestin li menm menm, li met bòt nan pye l. Met bòt, met chanday li sou li, li pran, kouman, volan lodè li, l ap wè si l ap bay kout men. Men konsa tou gen k lage sa. Bon kavalye pa desann cheval ou nan mitan vye pas dlo. Gen yon ki lage sa. Li di pou pwoblèm li wè, nèg lapli a. Nèg lapli a lage sa. Nèg lapli a rete kò l. Enben li k fè dega yo. Nèg lapli a. Nou te bezwen lapli, li ban nou lapli, men l di, pou jan l wè bagay la, si li menm l al vin nan tèt peyi sa, l ap gen pwoblèm pi mal pase Ti Joslin. Li di sa k ka rete, rete. Misye retire kò l. Li retire kò l. Men wi, Vilè, Vilè Cleary Dirozo, m te di l pa kandida laprezidans ankò, li tchwe lakò l. Avèk nou an liy, Madam Chrisnette Saint-Georges, nan non Sant Nasyonal Meteyoloji peyi Dayiti pou senkyèm edisyon l. Bonjou Madam Saint-Georges, bon wikenn. Merci. Gros bonjour Bob, bonjour Guerrier, bonjour Grégory, bonjour tout fidèl oditwa Radio Caraïbes. Se toujou yon plezi pou nou mete nou bò kot OFNAC, Ministè Agrikilti ak AAM, pou san n pa bliye Sekretarya Pèmanan k ap jere risk avèk dezas pou n prezante n sitiyasyon meteyo a nan Karayib la ak sou Atlantik lan pou vandredi 7 oktòb 2016 lan e menm pou rès wikenn nan. Nou genyen 39èm ond twopikal sezon an ke n lokalize nan pati lwès ti Zanti yo e l asosye ak yon mas lè ki yon jan imid. Ebyen se sitiyasyon sa ki kondisyone meteyolojik lan sou pifò pati basen Karayib lan. N ap leve jodi avèk yon peyi Dayiti ki ap gen nuaj an pati, ap gen solèy tou, ap gen nuaj nan aprèmidi ak aswè. Tanperati an l ap yon jan agreyab e l ap fon ti jan fè frèt nan. Ki devlope lakay polisye sa a. Piske n konnen zagouloray yo, move zafè yo, kriminèl yo, malveyan, zenglendo, kidnapè, yo menm yo pa nan trèv, yo menm. Y ap frape san rete nan dezyèm vil peyi a, Okap Ayisyen. Yo te kidnape yon ti elèv, yon timoun, donk, ki gen 3 zan, anndan lekòl li. Sa se Kap Ayisyen? Wi, wi, anndan lekòl li. Epi lè yo anbarase avèk ti pitit lan, y al mete l nan yon latrin. Yo mete l nan yon latrin. Donk, e vijilans, detèminasyon avèk moun ki te sispèk ozalantou te alète, te gen yon jounalis, yon konfrè ki te bay nouvèl lan nan depatman Nò a. Epi polisye sa a, otomatikman, li konnen ke se nan latrin nan yo mete ti pitit lan. Li te fè kòmsi se te pitit pa l, avèk tout inifòm nan, nou konnen. E anba tout kalamite yon moun ka pase pou desann nan latrin. E dayè, menm kanpe bò yon latrin, li pa choz fasil. Men li menm li pa t rann li kont de matyè fekal. Li pa t teni kont de odè nozeabond k ap degaje anndan latrin sa a. E l te desann, l al pran ti pitit la kouwè se te pitit pa l. Avèk tout matyè yo sou inifòm, sa pa t ba l pwoblèm. Kenbe l tankou pitit li pou te kapab fè ti pitit sa a rejwenn paran l, rejwenn fanmi l. E nou felisite yon lòt fwa ankò Michel-Ange Gédéon, direktè jeneral lapolis nasyonal e ki se yon polisye egalman ki brile tout etap yo, ki jodi jounen jodi a premye polisye ki rive direktè jeneral lapolis nasyonal e ki konprann jès sa a e ki pa gen pri e ke polisye sa a fè. Donk te rantre misye nan Pòtoprens, yo dekore misye, m kwè misye pase de ajan 3 a ajan 4. Anpil moun ka di sa pa sifizan, men souvan se pa kantite an, se pa sa yo ba ou a, se fason yo ba ou l lan e nan kondisyon ke yo ba ou l lan. Ou konprann Guerrier? Donk bravo avèk polisye Okap Ayisyen sa a ki bay bèl egzanp sa a, tou kòm anpil lòt ki ap riske vi yo, ap bay de bon egzanp k ap fè de BA anndan lapolis nasyonal lan. Felisitasyon Michel-Ange Gédéon, direktè jeneral lapolis nasyonal, lè w pran yon inisyativ konsa, ou ogmante s on sewòm ou bay lòt yo pou yo kontinye fè de bòn aksyon. E donk, nou menm, maten an, n ap di ke de ajan 3 a ajan 4, nou te kapab di l pa sifizan tou, Guerrier. On polisye konsa k fè on aksyon konsa, e m panse ke li merite dot ankadreman. Merite dot ankadreman, e menm pitit li merite dè ankadreman. E donk, nou pa konn kòman y ap pral trete sa, petèt nou pa gen tout enfòmasyon yo. E nou mande akonpaye polisye sa a, e nou swiv entèvansyon misye, se byen, donk, ki di l ap kontinye angaje l, angaje l pou sosyete a, se misyon yo, se pwoteje ak sèvi. Bravo, bravo avèk polisye sa a. N ap chache non polisye a. Wi, toutalè n ap ba ou tout detay. Men pandan n ap pale de polisye, donk, malerezman, e sa fè nou di ke bandi yo menm yo pa nan trèv. Sa yo menm gen lè afè san an, yo pa genyen ni fanmi, pitye yo pa genyen nan sa peyi a ye la. Nou aprann bakòp DCPR lan pèdi youn nan polisye l yo yè swa nan Petyonvil. Bandi atake l, donk yo pa. Men kèk nan prensipal enfòmasyon n ava gen pou nou devlope pou ou maten an nan jounal sa. Tout moun se humm. Detanzantan, pawòl ap tonbe. Detanzantan, lis ap monte. Enben, bilan frè n ak sè n ki peri nan pasay Matthew nan peyi Dayiti, bilan an gèlè sou wout pou l grav, pase aksan grav. RTVC, Radyo Televizyon Karayib, an wout pou Lagrandans. Anpil pakou, yo lwen kote n ap pale la. Men sa yo wè, yo pa gen bouch pou yo pale. 108 moun mouri, 27 lòt blese grav, 3 moun disparèt tankou yon kout zèklè ak plis pase 20 mil deplase. Enben, se bilan ofisyèl pasyèl gouvènman an ap eseye wè si l a prezante bay nasyon an jounen ayè a. Sepandan, selon enfòmasyon nou jwenn, ta sanble gen plis ka lanmò ki anrejistre nan peyi a, piske yo poko fin konte pou Sid ak Grandans peyi a ki soti nan gwo lo ki se 2 rejyon, 2 depatman manman penba nan katastwòf Matthew a. Efektivman, yon bilan pwovizwa de Biwo Pwoteksyon Sivil depatman Sid pale yo menm de 264 mò ak anpil dega nan nivo depatman sa swit ak pasaj ouragan Matthew sou Ayiti. Pou koulye. li la, gen 30 000 moun ki nan abri pwovizwa nan 12 komin depatman Sid, daprè sa korespondan nou Jean Nazaire Jeanty fè n konnen. N ap pral pale maten ak li, Jean Nazaire Jeanty ki li menm pale de 264 mò pou depatman Sid lan sèlman. Minis Enteryè lan konfime gen plis pase 28 000 kay ki depatcha ale nèt epi anonse yon seri dispozisyon ki ap pran. Men prezidan pwovizwa repiblik la Joslèm Privè pa kache enkyetid li sou konsekans siklòn nan sou peyi Dayiti. Gen chita pale ki pral fèt ak otorite nan rejyon ki afekte yo pou prepare entèvansyon leta, selon Joslèm Privè. Alòske anpil direktè lekòl nan vil pwovens di yo tande minis lan anonse lekòl ap louvri lendi, minis lan gèlè pa konn sa k gen sou peyi a, prèske nan tout depatman jewografik peyi a, pa gen lekòl ki ret kanpe. Prezidan Joslèm Privè ak tout manm gouvènman an pa rive vizite Jeremi oubyen Grandans ayè jedi an. Elikoptè ki t ap transpòte yo an te gen yon pàn mekanik nan nivo depatman Nip, sa ki fè yo te oblije retounen nan Pòtoprens, daprè jounal Le Nouvelliste ki site yon sous byen plase nan Palè Nasyonal. Abse sou klou, tèt chaje sou tèt chaje, kòmsi w ta di gon gwo malè pandje sou peyi a. Peyi a gèlè anba kalamite, peyi a gèlè anba madichon, peyi a gèlè anba pichon. Anpil moun ap poze kesyone sa k ap pase konsa nan peyi Dayiti. Pastè yo di yon mo, fè yon lapriyè pou peyi a, peyi a li an salmalaza. Premye minis Enex Jean Charles anonse gen yon komisyon entèministeryèl ki deja mete kanpe sou pye pou al konstate dega yo nan diferant rejyon nan lakou peyi Dayiti. Komisyon sa ap gen pou prezante bilan li anvan lontan, daprè Premye Minis Enex Jean Charles. Administrasyon amerikèn nan depeche 9 elikoptè, yon pòtavyon ak 2 lòt bato nan kad operasyon sekou pou Ayiti apre pasaj siklòn nan. Misyon yo fè operasyon rekonesans nan zòn ki pi touche yo, achemine èd dijans yo, selon Amiral Kurt Tidd, ki te se chèf operasyon pou zòn Sid Amerik la. Genyen anviwon 150 pou rive 200 militè meriken ki mobilize nan kad operasyon sa. Nou aprann gen anviwon 4000 polisye ki mobilize nan tout peyi a, selon pòtpawòl adjwen lapolis la, Garry Desrosiers. Lapolis mobilize pou pote asistans bay moun ki nan sitiyasyon difisil yo, toujou daprè pòtpawòl annapre lapolis la, Garry Desrosiers. N ap.